Bonswa, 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 bonswa tout moun. Se emisyon paw la ki antre lakay ou, se emisyon Kalbas Tripotay. Pa bliye, ou sou radyo Kanal Gen TV. N ap salye PDG nou, Mesye Edwin Jean, e reyalizatè nou, Mesye Roland Joseph. N ap salye Mesye Roland, gason vanyan, revolisyonè, e la fanmi Monstad. Nou p ap bliye salye Mesye Yvon Kernizan, e n ap salye Manmi Flo, ki se yon gwo, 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 gwo fanm. Nou salye Manmi Flo. E nou p ap bliye salye tout frè m ak sè m yo ki sou gwoup 21 nasyon vodou dimansyon ogmante yo, paske nou konnen nan gwoup sa la gon pakèt gason vanyan, yon pakèt fanm djanm, tèlke n ap salye frè Robert, frè Sténio, frè Josné, e san m pa site lòt moun yo, e m ap salye yon gwo, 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 gwo fanm ki se poto mitan gwoup la, ki se Manbo Nardi. Manbo Nardi, nou salye ou. Ebyen, medam, mesye, nou konn sa l ye deja. Kalbas Tripotay la nou menm, nou tout kote. Kèlkeswa evènman li a, nou menm nou la. Kèlkeswa enfòmasyon ou bezwen an, w ap jwenn li. Jodi a se premye me, se fèt agrikilti ak travay. Ret branche, n ap tounen. Mwen vle manje yon pate, yon gwo pate ki gen bon gou. Isabelle Food la pou Isabelle Food. Ou grangou, ou vle manje yon bon pate, yon gwo pate ki gen gou, Isabelle Food la pou ou. Nou gen pate cho ki fèt ak aransò, fwomaj, janbon, hot dog ak ze. Se pa blag. Men sa poko anyen. Nou gen fritay cho, pikapo yo k ap krake, epi babekyou ki fèt ak bon epis lakay. Isabelle Food se koupe dwèt, se bon manje. Nan Isabelle Food, w ap jwenn epis ak manba kreyòl an gwo e an detay. Epis la fèt ak engredyan natirèl. Nenpòt maladi ou genyen, ou ka manje l san pwoblèm. Kèlkeswa kote ou ye, ou ka fè kòmand. Ou ka achte pou revann. Rele nou sou 31 49 22 19 43 57 56 72. Isabelle Food, depi w manje l, w ap anvi manje ankò. Nou tounen aprè poz lan. Ebyen wi, medam, mesye, jan w wè nou sot di w lan la, jodi a se premye me, se fèt agrikilti ak travay. Ebyen, kèlkeswa moun ki ta renmen manje yon bon manje nan Isabelle Food, paske w ap jwenn bon manba kreyòl, epis ki fèt ak bon engredyan lakay, ou kapab kontakte Isabelle Food nan nimewo sa yo. Ebyen wi, medam, mesye, jodi a tou, se fèt yon gwo gason nan vodou a, ki se Kouzen Zaka. Wi, Kouzen Zaka se yon gwo gason, yon gason ki konn travay. Wi, se yon gason ki gen fòs, se yon gason ki konn travay. E kèlkeswa moun Kouzen Zaka ap mache avè w, ou pa ka di m ou pa beni. Wi, paske se yon nèg ki renmen pou tout pitit li manje vant deboutonnen. Ebyen, e dan le tan, bon, m pa konn sa k ap pase kounye a la, nou konn tout bagay, kòman tout bagay ye nan peyi a la. Nan moman sa yo la, nou t ap jwenn anpil fwa. E si gen kèlke moun k ap fè fwa tou, n ap kontinye, n ap ankouraje nou pou nou kontinye, paske Ayiti pa ka rete konsa. Paske premye me lè konsa, se moman konbe, se lè w pral dekouvri yon pakèt depatman tou, kisa yo pote nan djakout yo, yo pral vin ekspoze, se moman ekspozisyon, ou jwenn bèl wòb karabela, e bèl kolye, bèl sandal. Ah, se bagay tèt chaje. Ebyen, nou p ap janm dekouraje paske Ayiti pa ka peri. Non, Ayiti pa ka peri. Paske gon tradisyon ankò ki se bouyon ki fèt avèk tout fèy, epina, lenpanye, panzou, kreson, ah, tèt chaje. E kèlkeswa kote w pase a la, se yon sèl odè w ap pran, se gwo bouyon, ah, bagay tèt chaje. Dans le temps, bon, kounye a la mwen premye me, timoun al lekòl, m pa ka konprann sa k ap pase a. Dans le temps, se te chomaj, tout moun te, ah, tout moun te pran konje, sa k pral Channmas, sa ki prale nan lanmè, se te bagay tèt chaje. Ebyen, nou menm ki la, ki se fanm vanyan, gason vanyan, k ap kontinye lit lan, nou p ap ka pèdi batay. Non, batay final la, se pou nou pou l ye, paske Ayiti p ap ka peri. Ebyen, medam, mesye, se tout sa nou te pote pou ou jodi an la. Se te zanmi w, Marjorie Saint-Cyr, alyas Madan Pawòl. Au revoir, à la prochaine, alaso tout moun. Bye.